Demwazèl Bana. M la m poze. Cheri, gon fason m wè w ap pase nan zòn nan, m pa konprann ou menm non. Kòman sa? Ki fason? Sa vle di w ap pase w pa bay moun respè menm. Sa vle di salitasyon ou pa gen lakay ou menm. M vrèman, vrèman lwen. M pa t wè si te gen moun ki te kanpe la. Ou pa t wè si te gen moun ki te kanpe la. Ou konprann sa m vle di w la, sa vle di depi tann dat nan lari a m pa sou anyen la. Poukisa w di m sa? Ou pa wè depi e figi sa k ap pale avè w, menm si w poze w kesyon. Non, m pa rekonèt ou, lè ou t rele m sou wout mwen. Dayè m pa t menm wè w menm. Ou pa rekonèt mwen? Non. A kiyès w ap fè ridikil la la? Avè w. Avanse pou m ale. Oh, oh. Shit! Mwen tèt ou frèt. Avanse pou m ale. Oh. Ey, mesye, oh! Sa mesye sa. Ban mwen. Ey, pa mwen! Pa mwen! Pa mwen! Ey, mesye! Oh, sa misye gen la? Sa misye gen men? Sa k pase w? Ou wè m ou rekonèt mwen men. Yo, kòm. Lage bro. Poze cheri, poze. Sa misye gen la? Yo, gen de bagay. Oh, men misye, men, cheri, eskize. Yo, yo, yo. Bay, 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 kite telefòn nan pou li. Ou wè nan men, ou wè nan kòlèt gès met mwen la? Ou poko wè a kiyès ou ye la? Lage m baz. Lage w? Oh shit. Ou wè la nou tou lè de pa deplase la. Ou pa deplase? Sa k pase? Èske l pa deplase? Bay, bay. Yo. Ou pa deplase? Sa w fè a pa nòmal menn. Ou vle m pete sou ou la? Sa w fè a pa nòmal. Deplase la baz. Sa w fè a pa nòmal. Deplase. M pa prale san yo non baz. Deplase frè. M pa prale san yo frè. Shit, gen lòt jou ye. Non, n ap negosye. Sa k pase? Negosye frè. Pou ki peche? Pase, pase demwazèl ou a pa bay respè. Ap pase ou pa di bonswa, ap pale avè w, ap vin pran. Pwoblèm bonswa w gen menn. Pwoblèm bonswa w gen. Bèl timoun tankou w pa konn gen mennaj tou. Hein? Ap fè vi m selibatè. Yo, yo frè. Vwala, e maten m kanpe la pa sou anyen frè. Poze, poze men. E pou de rezon, e pou de rezon k fè m pa pete la frè. Paske misye parèt frè. Poze men. Paske misye parèt. Ta fout yon sèl kout kan anba tèt ou wi baz. Ou konn ki bò w ta pral dèyè w aprè men. Sa k gen, ki bò w ta pral dèyè m? E m wè figi w plis make ou ka rantre nan simityè men. Non, n ap swiv. Ann pale frè, paske m pa prale san bay ou nan men non. M vire m ale tande baz. Yo! Yo men! M ap rele, mwen k rele w la, mwen k rele w la. Kiyès w ap bay bouch? Mwen, sa k nan men w la pa ka fè m wè non G. Konbyen kòb ou gen pou bay? Bebe, ok. Konbyen kòb ou gen? Konbyen kòb ou gen? M ap di li avè w kounya. W ap, pou l te ye, w ap di li. M ap di li avè w kounya. Pou l te ye, w ap bay li menn. W ap bay li, w ap chache yon lòt moun la pou fè travay ou a. Yo men! W ap fè m pran kou. Se gen. Oh, rap sa ban m kou menn. E misye ap ban m kou. Ki malè k rive a? M poko janm ka konprann sa bebe, èske nan rèv mwen ye? Ou wè sa son rèv? Mwen wè reyalite w sot viv la men. Bon kote w ta pral? M di w tann mwen yon kote m ap vin jwenn ou pa vre? W ap mache. Tèlman manman m ap mete mwen chalè, ou kot mennaj mwen, kot mennaj mwen baby, ou fò ka konprann mwen tou. Aprè kote w ye menm devan an, fè vit daddy. Ou mete m kanpe la granmoun nan ap mete m cho men l ap rele m mande m kote w ye, kote w ye toujou. M santi m nyè devan lari an m kanpe twòp bebe fò w vin kote m kounya. W ap vini? Enben ok baby m ap tann ou. Dakò, men fè sa vit wi, silteplè. Dakò, baby. Bye. Mwen tou. Men fò w tande m detann mwen. Detann mwen kounya, ou pèdi telefòn, ou pèdi val. Non, w a di m sa w fè kounya. M pa konn sa m ap fè. E granmoun nan k ap ede rele m bebe depi l. So jan m ap gade a la, m pa kwè m pral kote l la. M dekontrarye, m pa ka parèt sou li konsa. E jodi a nou, mwen te pale avèk li. M di w non. Di w sa ankò? Nan e mwen bay papa. Mwen mete m kanpe nan lari, ou pa janm vini. M oblije ap gade si m wè w devan, m oblije deplase bebe. Nan ap di m ou di m non, w ap rele nan tèt mwen. Sa k pase? M di w m pa pral kot manman w lan jodi a. M gentan kontrarye, m pa pral ale. M pa prale ankò. Epi m fini a sa m di. M mèt ale. Ou sa k dèyè do m? Ken! Ken, bebe, ou serye avèk sa w ap fè yo? Kounye a sou mwen ou fache pa vre? M pèdi telefòn mwen, m pèdi bous mwen, m pèdi tout afè m. Kounye a sou mwen ou vin fache pa vre? Mwen fè w pèdi yo, men mwen menm ki pèdi yo. Mwen pa di w kanpe tann mwen yon kote. Bebe, ou fò w ka konprann mwen tou. M kanpe devan lari, m ap rele w, m pa ka jwenn ou. Kounye a vin di m konsa, oh, sesi, sela, w ap pede pale anpil bagay nan tèt mwen. Wi, kòm ou di m ale, ok, babay. Mwen di m. Brother, brother. Yo! Yo, wè, e pou m fè sa, papa. M pa fè bagay sa yo konsa tande, papa, paske bagay sa yo di l yo e jere m jere lajan, men. Mwen m konnen, mwen m konnen m ap fè, wè sa fè, paske m konnen m ap fè, fè m tcheko mwen. Depi kilè w te galan konsa, men? Oh, monchè, fò n te jere sa, man. Depi se, malgre m met men pou mwen ale ba la, men, misye rete la, men. Fò m moute reyalite a, men. Oh, e pa fim n ap jwe, man. Fò m moute reyalite a, Yo, men, èske jan m pral la, genlè w sou marye a fanm sa, e? M sou marye a fanm nan, men se vre, men m poko ka kouri al prezante ka pa. Fanm nan e ka paran l, li bezwen m al mennen l la, mennen m la, men. Shit, gade yon vye frè m gen lontan m pa wè w tou, men. Jan misye lage, Yo, m oblije fè l konsa, l ap pale m de bagay prezante kay paran m, m poko ka nan bagay sa, men. Yo, men. Paske m gon plan m ba yon nèg jere mwen, m bezwen teste fidelite manzè avan m al nan bagay paran mwen. Al nan bagay paran la, m tou kole, ou wè sa m vle di w non? Ben, ok, men. Sa m ap jere? Mwen, m konnen pase bò katedral, m fonksyone, fè gwo aksyon, ok. Yo, men, pa twò rete non, paske yo pa bon non, papa, men non. Jere sa, men. Ok, sa k pase? N ap pale, men. Pa vle di m fon bagay pou ou konsa, w p ap lage anyen nan men, men. Gade nèg, mesye. M ap ba w, m ap ba w. Men ok, men, pa gen pwoblèm, frè. Anpil love, wi. Anpil love, papa. Yeah. Yeah. Gade yon vye frè, mesye. Mesye, lè nèg damou, yo bagay ki di, mesye. Men m konnen m gen tan pou bagay sa.